Bonswa tout fanatik atis Ti Mama yo, fanatik Chanel Show a. Avan n kòmanse, m ap di nou mèsi ak tout moun ki toujou pataje, mèsi ak tout moun ki toujou kòmante, ki toujou like, mèsi ak tout moun ki toujou pataje. Jodi a, m chita m pa fè anyen, m di bon m fin fè fanatik mwen yo fon ti ri. M konnen nou renmen m anpil e m renmen nou tou. M ap tounen aprè. Vwala, se te yon nèg yo te rele Pòl. Kounye a Pòl leve di, a, peyi a, peyi Dayiti pa bay fòk vide Sendomeng. Pòl al Sendomeng, men Pòl pa t gen okenn esperyans nan lang espanyòl la menm. Pòl pa t konn pale espanyòl. Kounye a Pòl ale, Pòl jwenn je nou travay ak Dominiken. Men Pòl pa konn sa yo rele a menm nan koze espanyòl la. Chak jou, tout sa blan di Pòl, Pòl, fè tèl bagay. Pòl rete si, sa vle di sèl li konnen. Sèl bagay sa Pòl konnen. On jou, Pòl gon twalèt ki bare. Kounye a Pòl al twalèt nan baraj la. Men blan k ap chache Pòl, blan pa janm wè Pòl. Blan di, Pòl, ven acá. Pòl di, wi patwon, m ap ranmase. Gad on pawòl mesye. Ya! Sa se yon premye blag, fanatik mwen yo. Jodi a m pa t si tèlman fè nou ri, m ap ban nou dezyèm blag. Vwala, se te yon nèg yo te rele Ti Pyè. Men Ti Pyè gen yon otèl. Ti Pyè di se yon avèg l ap met nan otèl sa, se sèl moun tèt chòv ki pou antre nan otèl sa. Kounye a, yo met yon avèg nan pòtal la. Yo di avèg la depi moun nan pase, li manyen tèt li, depi chòv fè antre. Kounye a, gon premye moun ki pase, li chòv, avèg la bay antre. Gon dezyèm ki pase, li chòv. Avèg la bay antre. Gon twazyèm ki pase, li chòv, yo bay antre. Katriyèm nèg la k ap vini an, miche sitèlman wo, miche pa chòv, li di li poko konn kòman l ap fè antre. Epi lè miche rive nan papòt la, avèg la di li bese. Epi miche desann pantalon li, avèg la pase men nan dèyè l, avèg la di tèt sa tèlman chòv li fann de bwa. Vwala, se te yon nèg yo te rele Janvye. Ak yon nèg yo te rele Pòl. Nèg yo ap mache depi maten. Nèg yo siye yo chèch. Lè yo rive yon fènwa pran yo. Yo jwenn yon ti granmoun. Yo di, granmoun, silvouplè w ka ban nou yon kote nou fè yon la dòmi. Demen maten n a ale. Granmoun nan di pa gen pwoblèm. Men, Pòl se te masisi. Pandan yo kouche, Pòl chita, sèl djougonnen moun pa djougonnen, granmoun nan pa konprann. Epi, Pòl ale yon dènye fwa. Pandan Pòl ale dènye fwa, li pase men nan mouda granmoun nan. Pa! Granmoun nan fè hay limen limyè. Granmoun nan di, sa w vin fè la? Pòl di, Janvye m ap chache m pa wè l. Granmoun nan di, Moun nan m pa almanak w al chache Janvye ladan l. Li voye m Miami m prale, Jezi voye m. Li voye mwen nan New York prale, Jezi voye m. Li voye m California m prale, Jezi voye m. Si l voye m Kwadèboukè m prale, Jezi voye m. Voye m Vilaj de Dye, m prale m Vilaj de Dye. Li voye m Vilaj de Dye. Jezi papa. Jezi papa, m pa dezobeyi w non, men m pap ka antre nan Vilaj de Dye a vre, voye yon lòt moun nan plas mwen pito. Yo men, Santo. Sa k pase? Yo, m gon sèl foli jènjan nèg. Bagay la ki ka ban m tèt menm, frè. Ok, fò jwenn moun nan, wi. M pa jwenn, yo, ou wè madanm a nèg kòl la, men. Nèg kòl la? Yo! Sezi, fanm nan anfòm apa. Yo, mwen fè yon sèl bout bagay, mesye. Sa w ap di? Yo, maten mwen manzè, men. M annik pull up sou li. Yo, manje. Bon, mwen sèl mache a manzè m wè nèg laponponp. M di w laponponp, ou konn LPI kèk monchè. Bon kon nou fò, bon kon nou fò. Yo, madanm a misye si tèlman gen bout bagay nan li. W ap di? Yo, fò m fè jan pull up sou li. Bout kisa madanm an gen la fè? Madanm an gen bout bannann pou tape nan sòs pou fè papita. Bò sa m pi renmen wi men ap di wi nèg. Se waw mwen renmen fi la. Mesye sa k ap fèt la, sa k ap fèt la? Ye ye nou koze la. Sa n ap gade konsa mesye? Monchè mwen 17 pòz wi nèg, yon nouvo videyo. Ah mesye, eben nou pale an vre. Nou konnen bagay ki 17 pòz nou pa janm ti ring. Ah monchè vin gade non nèg, sa fre wi nèg. Men pòz la m renmen an. Ah mesye fò tout tan la m ap vini, m ap parèt. Be careful. Kounye a ka wè yon MP misye kraze la. Gade kaka. M pa ka bay sa non nèg. Men apre men. Yo tchwe, yo tchwe. Yo, Ti Son. M pa konprann. Ou ta gade lontan. Talè a la nou kòmanse gade wi nèg. Bon apèn vini menn misye kouri di ale. Yo, genlè misye ka tchwe madanm ay lakay la pase fin gade koulè bagay sa. Ha? Anay gen yon ti zen non nèg. Paske ou konnen m renmen tande son. Ann ale monchè jan misye ap sove bay la monchè koupe yan nan. Ah monchè, ann mete la. Wi nèg. Yo, sa w ap fè la nèg? Ya, sa k te di w ale moun konn se tchwe misye ap tchwe mwen e madanm ay wi nèg. Pitin gen k ap touye m la wi. Yo, m ba l kòm se vin la papa. Yo, mwen fè ti gason pou nan bagay sa nèg. Wi nèg, mwen panse madanm a misye ay tchwe di ale nèg. Li ye nèg, ki bagay li ye. Be ala mwen tout ap bat la, sa vle di pou nou wè w ap siye konsa nèg ou gen kè ou di konsa epi pou t ap pipi. Oh, e se La ponyèt la e vi m li ye menn. Kòman vi w la? Kòman vi w la? Li ye. Bagay m pa kay met men sou pita moun. Ase la ponyèt pa gen gwòs ladan. Yo, McDo, men. Ah, de pa vre? Ah, mèsi Bondye, m jwenn yon bagay. Wouyy, depi maten jodi m pa jwenn anyen, m jwenn yon bagay. Ah, li a jwenn yon lajan. Yo, nèg, chak jou m ap mande Bondye pou di m se sèt nèg. Pa sèl ou non nèg. Èske jan peyi ap dewoule la, se ti jèn n ap leve nan, n ap leve nan lari a nèg wè, èske se nou te ka nan yo? Ya men, se pa w pa janm pote kòb la pou mwen. Bon, e 80 000 dola m gen nan men w kounye a wi. Se pou degaje w pou ban m kòb la, oke? gen la bò? Poze wi. Sa nou te bezwen? Wa gon bagay lage nan men. Waw, mesye, nou gen movèz odè anpil menn. Waw, m pa ka sipòte nou. Ey, fon ti talè, fon ti. Non bòs mwen, ou pa bezwen fè tout bagay sa pou nou. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo pou nou. Sèlman lage yon bagay nan men nou. Se bon nou pa bon, si te ka lage yon bagay nan men nou, pase wè Mesye, mwen m p ap ban nou manti, m pa gen lajan pou m ban nou. M gen yon bagay ke m ka ban nou ki ka fè nou fè milyon. Men trayi la, mouri la. Ou mèt ban mwen bòs mwen, ou mèt ban mwen. Nou aksepte pou nou pran l? Kondisyon se kondisyon wi. Mwen w ap bay l anvan pase mwen ki pi gran. Mwen ap bay li. Mwen ki pi gran monchè. Kòm se ou ki pi gran, kenbe sa. Mèsi. Bon, mèsi misye chire ban gars, mwen ki pi gran monchè. Yo m afè w men. Kòman sa? Nou a bezwen. Ya sa nou bezwen monchè. Ou pa konnen lè w ban nou sa menn se move zak n a pral pake. Mesye sa nou ka fè milyon nan yon jounen wi. Non monchè, lè w ban nou zam nan, n a pral gen move lide, n a pral wè frè pwòp frè nou k ap pral pase la, n a pral rale sou li monchè. Lè w ban nou zam nan, wa nen vye zak n a pral fè. Ya sa nou bezwen frè. Sa nou bezwen nan men w se manje, lekòl, n ap dòmi nan lari pou nou pa dòmi nan lari ankò, n ap dòmi anba galri a moun pou nou pa dòmi konsa, se sa nou bezwen nan men w frè. Mesye, fè m pa wè nou la tande. M deklere lòm. Yo nou a bezwen men. Gade, pran konsyans nèg. Lè w ban nou zam nan, nou pral gen danvi tire pwòp sè nou, pwòp frè nou. Zam nan pral fè nou tonbe nan kidnapin. A monchè, si se mande nou te konn mande w, ou a bezwen ban nou. Se vre wi. Lè w ba nèg la zam nan vre, se krim lay fè. T ap pi bon vre wi. Kòb sa yo, si m te envèsti l nan lekòl, m pa t bay zam ankò, lè sa t ap gen mwens delenkans, mwens vòlè. Paske vre, zam nan detwi anpil moun. Li detwi frè m, li detwi sè m. E nou tout se frè, nou tout se sè. Oh, m ta swete pou lòt yo fè menm sans avè nou. Ann retire zam nan geto yo. Men pito, ann mete lekòl pwofesyonèl. Y a aprann yon bagay pou demen yo. Si yo gen yon bon lopital, y ap viv plis tan. Si yo gen ti moso ledikasyon tou, y ap konn fason pou yo degaje yo pou yo viv. Lè sa, p ap gen vòlè. Ni konsa tou, p ap gen ni gwo moun, ni timoun. Se vre, zam nan p ap mennen nou okenn kote.